Ou konn ki atis ke mwen renmen amò bro, dèk ou tande non misye sèlman ou wè Ayiti devan w. I'm talking about Jay Perry, misye gen yon talan ki vrèman anraje. E lè w ap tande mizik Jay Perry yo, misye tyen aske pou li vann bote Ayiti a, misye vann tout richès peyi a. Yo rele misye The King of Zumba, se pa pou anyen non bro. Misye gen yon amou pou mizik depi l tou piti. Non sèlman ke Jay Perry flote bikolò la atravè lemond antye, ou ka wè ke koulè drapo ble e wouj nou an koule tankou san nan tout venn misye, man. Misye fè hit sou hit, pami lèkèl Dekole ki se hit nasyonal peyi a, Kiyès ou ye, Mizik prefere m, Bidi Bam, Anyway, Ayiti pa m nan, Jessica, Liki Tiki, the list goes on and on. Si mizik Priye pou mwen an pa fè dlo sot lan zye nou, kwè m si w vle, ou pa Ayisyen. Si yon jou ou ta tande ke mizik nou ta rive crossover, kwè m si w vle, non Jay Perry gen pou l fè pati de pwojè sa a kanmenm.